Ta sanble mizik sa met gwo divizyon ant Bourik de Latalay ak Jiji 445. Salut tout moun, m pot yon nouvo video pou nou. Video jodi a ap diferan de lòt video m yo. Premyeman n ap wè vrè rezon ki koz se bouch pa gou ant Bourik de Latalay ak Jiji 445 avèk kèk ti detay ankò. Jan de video sa yo se yo mwen fè sou chanèl mwen an sèlman. So make sure ou like video a epi abòne ak chanèl la san m pap ajoute anyen ankò, an nou al nan video a. Ti jacket a gel jan kou babankou han Se sa epi pokou Mimi an san pwèl mwen m tonbe nan tou. M kwè nou tout la tande ti bout ekstrè nan nouvo mizik King T Tèt Kale a deja, si w pa t ko fè sa m ap envite w al gad video sa pou plis detay. Ti bout track sa ap ravaje entènèt la e gen anpil pale anpil k ap fèt sou li. Sa menm lakoz ke kèk fanatik rive menm ap konpare Bourik de Latalay ak King Street Tèt Kale. Nan moman m ap pale a la, Bourik de Latalay ak Jiji 45 ta sanble gen yon ti pwoblèm antre yo akoz de King Street Tèt Kale. Sa rive pi lwen kote Bourik unfollow Jiji sou Instagram e Jiji fè sa tou. Pou mwen menm pèsonèlman m twouve l san sans pou yon moun ap konpare Bourik de Latalay ak King Street Tèt Kale koz nèg yo pa fè menm stil de drill. Tou lè 2 nèg yo fò, but gen Bourik e gen Jiji 445 fò gen respè pou yo paske nèg sa yo, yo gen anprent yo nan sa yo rele drill la. Si w antre sou chanèl la w ap jwenn anpil videyo k ap enterese w, pa bliye kite opinyon w sou sijè a, abòne ak chanèl la, san m pap ajoute anyen ankò, tchaw tchaw randevou pou yon lòt videyo. Ti jacket a gel jan kou babankou han Se sa epi pokou Mimi an san pwèl mwen.